Hola zanmi sou YouTube, Facebook, jodi a mwen prè pou m prezante w yon lòt videyo ki se kòman ou kapab telechaje yon mizik oubyen yon videyo sou YouTube san ke ou pa bezwen gen yon aplikasyon pou sa, w ap jis bezwen itilize Google Chrome ou pou ou kapab telechaje videyo sa. E pou sa, n ap di w Ou kap jis enskri sou chanèl nou an oubyen abòne chanèl la ki se Bency Prod, Bency Production, Bency Prod B-E-N-C-Y P-R-O-D, wap abòne chanèl la. Epi nap kòmanse konsa. La nou sou Google Chrome, wap fin ouvri Google Chrome epi ou plase ou klike sou YouTube. Lè w fin klike sou YouTube, E pa egzanp, m ap chache yon mizik ke m renmen anpil ki se Taken de Kalash, Taken Kalash, pa egzanp, kòm mizik, m ap pran sa ki se yon videyo. M pran videyo sa ki se videyo Taken nan. Li fin ouvri, m jis stop videyo a. Lè m fin stop videyo a, m jis ale kote anlè a la nan bar URL la kote ki gen m pwen youtube la mwen retire m nan m nan mwen retire l mwen mete ss mwen mete ss nan plas m kote e ki te nan m pwen youtube la m mete ss youtube ki pral voye m dirèkteman nan yon sit de telechajman m klike m klike sou rechèch Li pral voye m dirèkteman nan sit l ap telechaje, wè l voye m nan Save From Net ki monte ansanm avèk link mizik ke m t ap tele ke m t ap lire talè a. Save ap mache, wè la dirèkteman li di m èske èske mwen vle èske m otorize save, mwen di l otorize. Si ke m vle telechaje mizik la, sou MP4 720, mwen telechaje l sou MP4 720 oubyen 360 sa m vle, epi m telechaje. Kote ki di descargar la, descargar signifi telechaje, mwen telechaje. Mwen telechaje mizik la. La pou m telechaje mizik la, wè telechajman an kou, si n gade anlè a, n ap wè ke e n ap wè ke mizik la ap telechaje. Fò m di n tou ke mizik la ap telechaje, gentan rete 13 segond pou mizik la telechaje. 8 segond, rete m 4 segond, 3 segond, 2 segond, bla, mizik mwen gentan fin telechaje lontan. Rete m yon segond pou l telechaje, nan dènye segond yo l toujou pran yon ti tan anplis e pou mizik la telechaje. Sa k monte la a, se montre yo montre w ke ka gen yon avètisman de viris, men pa janm gen yon viris vre, m efase l, e la m gentan gen mizik mwen ki sou telefòn nan deja, ki gentan sou telefòn nan, m klike sou li, lè m klike sou li, ou pral wè mizik la louvri dirèkteman sou telefòn mwen. Men li la, mizik la deja louvri dirèkteman sou telefòn mwen, l ap jwe la sou telefòn mwen dirèkteman. Se yon mwayen trè fasil pou telechaje mizik sou YouTube. Se yon mwayen trè fasil pou telechaje mizik sou YouTube san ke ou pa bezwen al desann okenn pwogram. Si ou vle gen plis videyo oubyen wè plis videyo toujou, w ap jis ale sou paj mwen an, w ap klike Bency Production sou YouTube, tout videyo ap monte, gen anpil bèl videyo, pa egzanp videyo ke ou ta renmen konnen kòman pou pirate yon Facebook, kòman pou pirate WhatsApp mennaj ou oubyen WhatsApp yon moun ou bezwen wè kisa l ekri, e ou kapab tape l tou. Gen anpil moun k ap mande m pou m bay kòman ou pirate yon nimewo WhatsApp san ke telefòn moun nan pa bezwen nan men w. E m panse fè videyo a, men se yon videyo ki trè danjere pou telefòn yo. E m panse fè l, m ap vini e m panse m ap fè l tou. E mwen espere ke nou pataje videyo a, nou gade l epi nou abòne nou a chanèl videyo a. M ap di w ankò ki se Bency Production, ke sou paj Facebook la, ke sou paj YouTube mwen an. Bye. E mwen te trè kontan ansanm avèk.